Carel Pèd, Kanpay Kreyòl plis Joam Promo fè yon bèl inisyativ, yon bèl jès total kapital, kote ke yo ranmase 153,657 pwen dola ameriken pou yo ka bay lopital Bernard Mevla. Se yon bèl jès li ye, mwen vrèman felisite yo, paske nou konnen la nan moman la, gen yon maladi k ap fè ravaj. Ebyen, Guy Wewe ki di konsa li pral fè yon live an dirèk pou l ka kominike avèk King Ali plis Richie pou yo ka ranmase kòb pou Ayiti. Sa t ap vrèman bon, malgre nou konnen ke nan moman la, atis yo ap mal pase, sitou atis ki te fè, ki pa t gen lòt anyen ditou pou yo viv sof ke lè y al jwe pou yo ka jwenn yon ti kòb. Men nou konnen la, nan moman la, okenn atis pa ka al jwe, sa vle di pou yo fè kòb. Nou konnen sitou nan kilti pa nou an, sa vle di si atis yo al jwe pa gen okenn moun ki vini, e pa nan kilti pa nou an sèlman, nan tout kilti. Sa vle di, sa se yon bèl jès li ye, malgre nou konnen atis ayisyen yo ap mal pase pou le moman. Guy Wewe si l ta fè sa, l ap ankò bon, byen bon. M felisite nou. Epi pa bliye abòne avèk chanèl la. Tchao pou yon lòt videyo. Maggi, la pa gen silikòn non, no, no, no fake, no original. Chak lè m ap pase tout moun ap gade mwen. Byen kò byen kanpe moun ap admire m. San m pa fè tèt cho, fan yo adikte m, rele m metrèz epi m pale.